Mormens Blanc ki se yonn nan manm ekip kominikasyon an ki fè n siy ke li la. Epi tou genyen de aktè kiltirèl ki a Pòtoprens ki petèt ta ka byen anvi al founi je gade kijan bagay yo ap fonksyone nan vil de pwovens tankou Pòdepè. Èske gen talan ou pa? Donk nou fè sa yon fason. Apre sa tou gen de lòt moun ki petèt pa ka ale fizikman, men ki swa nan yon sponsoring yo gen dwa fè pou fasilite yo patisipe. Donk se rezon ki fè nou oblije fè toune medyatik isit a Pòtoprens. Medyatik. Mentnan pou nou fè yon ti kout je sou kalandriye a an tèm de aktivite ki ap gen, m te pale de 3 kategori daktivite. Wi, atelier de fòmasyon. An fèt, ap gen 2 atelier de fòmasyon. Premye atelier de fòmasyon an, li se Jacques Sander Semeus, se yon komedyen ki ap anime l. Anfèt, Jacques Sander Semeus se manm konpayi atistik Palto Vanyan, se yonn nan pi gwo konpayi atistik ki genyen nan peyi a. Jacques Sander y ap fè l sou tèm Introduction à la formation de l'acteur. Anfèt, l ap fèt an 2 tan. Dezyèm tan an, se Daniel Marcelin ki ap anime l. Tout moun ki enterese a kesyon teyat ann Ayiti konn kisa non sa vle di. Daniel Marcelin, ankò, wi, ki ap fè Introduction à la formation de l'acteur. E premye fòmasyon ap fèt 26 novanm, e l ap fèt Pòdepè, nan Kasika Convention Center. Dezyèm fòmasyon an ankò l ap fèt Kasika, se avèk Daniel Marcelin. Mentnan, an tèm de spektak, ap genyen yon premye spektak, anfèt, yon mini spektak k ap fèt Chansòlm, se yon komin ki fwontalye a Pòdepè, a anviwon 15, 20 minit de Pòdepè. E se enklizyon moun andikape yo pou yon sosyete ekilibre. Se Judley Belfort ki se yon jiris. Donk, sa ki vle di ke n ap jwenn de moun ki andikape nan spektak sa. Byen si, nou envite tout moun. Anfèt, sa se yon konferans, se pa spektak la ki ap fèt, se konferans lan ki ap prezante. Gen fòmasyon, gen spektak. Se Judley Belfort ki ap anime l, li se yon jiris. Epi aprè, ap gen Samba Zele, Topa Kaby, PDH, ki ap pèfòme. Epi aprè, lòt espektak ki ap genyen, se nan samdi 27 novanm. Se aprè ap gen yon konferans ki ap prezante, se Andalas Mertilus ki ap prezante l. Se autour de thème Place de l'idéal dessalинien dans la situation de détresse nationale actuelle. Anfèt, nou panse fè yon konferans sou Dessalines, se paske ankenn moun pa kab reflechi sou kondisyon lavi moun, sitou Ayisyen, pou pa panse a Dessalines. Dessalines kòm moun ki premye poze baz kondisyon lavi moun sou ti bout tè sa, ki di, depi ou pile tè sa, ou se moun. Donk, nou gen Andalas Mertilus ki se pwofesè distwa, li se nòmalyen, li se jiris, ki, anfèt, ansyen pwofesè m dayè, ki ap prezante konferans sa pou nou, anba tèm Place de l'idéal dessalинien. Anba tè? Anba tèm Place de l'idéal dessalинien dans la situation de détresse nationale actuelle. Epi tousuit aprè, ap genyen yon konferans, yon spektak alò. Ankò se Samba Zele ki ap prezante l. Mentnan, dènye spektak la ap fèt dimanch 28 novanm. Se yon mega spektak, se an reyalite dènye jou a. Donk se la ap gen pi gwo aktivite a. Ap gen plizyè gwoup ki ap pèfòme, notaman Samba Zele, ki ap genyen pou fè yon mizansèn de yon.